Rasta, sa k ap fèt? Anfòm wi. Ah, m gon pwoblèm la, baz. Gen mennaj mwen menn ki kite m menn, tout sa m pale avè l menn, tout jan m pale avè l, li pa janm ka konprann mwen non menn. Ah, finalman menn, m genlè ap tiye tèt mwen menn. Kisa? Tiye tèt? E pa mennaj ou a ki kite w? Ou gen pwoblèm avè l? Ah monchè, m gen solisyon an pou ou menn. M gen yon bòn nouvèl pou ou menn. Baz, ou gen Android? Wi menn, telefòn entèlijan. An bon sove menn. Al sou YouTube baz. W ap branche Pwodiksyon Klasik Ayisyèn. Pwodiksyon Klasik Ayisyèn, ki solisyon an pou ou? Li gen yon emisyon ki se Ann pale de lanmou menn. Ou wè emisyon sa a? Li pase chak dimanch a 8 è nan maten. Chak dimanch a 8 è nan maten, ou sove monchè. Ou wè emisyon sa a? Se yon medikaman li ye, se yon sewòm li ye monchè. Tout pwoblèm ou ka gen nan lanmou, Ebyen menn, ou jwenn solisyon an. Baz, m p ap pale fò. Ou wè mennaj mwen an? Monchè, m te gen yon pwoblèm tou, ki te pi mal ke pa w la. Li kite m, menn. M gen yon zanmi m ke m ap pale avè l. Zanmi an di m, anben oke, li gen solisyon an pou mwen. Men kisa l fè? L al sou YouTube, li fè yon pataj videyo pou mwen. Lè m gade m wè m moute sou pwodiksyon klasik ayisyèn. Lè m gade kisa m fè? M fè yon pataj pou mennaj mwen an tou ki te kite m nan. Se rete m rete m lakay la m tande, Baby, kote w ye la? M di m la wi cheri. Lè m gade kiyès? Madanm mwen monchè, li vole sou mwen baz. Manzè tèlman damou m kounye a menn, anfen. Li pi damou m ke de pè pijon non menn. Nou pi damou menn ke de pè pijon monchè. Se yon mèvèy wi menn emisyon sa a ye. Chak dimanch, w ap branche Pwodiksyon Klasik Ayisyèn, Ann pale de lanmou. Se yon bèl emisyon li ye monchè. Ou jwenn solisyon pwoblèm ou an ou t ap chache a monchè. Kisa? Li pale, kisa, de ki sijè li bat? C'est quoi l'amour? Kisa lanmou ye? Ki pwoblèm mwen ka jwenn nan yon relasyon amourez? Ou ankò, èske m ka renmen avèk yon bon zanmi m? Kòman pou m fè pou m kapab bliye èks mwen? Tout bagay sa yo ap debat, tout sijè sa yo ap debat. Kòman l fè? Se nou menm nou menm ankò debat li. Kòman? Se lè m kite yon kòmantè, lè m gen yon pwoblèm k ap trakase m nan relasyon ke m ye a, m kite yon mesaj. Wi, m kite yon mesaj tèks. Yo li mesaj lan, Epi, nou pale, nou met tèt nou ansanm. E lè k ap bay lòt repons, m ka gen yon pwoblèm. Yon lòt fanatik gen repons lan, li pale avè m, li ban m konsèy. Men mwen menm tou, m ka ba l konsèy tou. Se konsa wi menn. Yow, se yon bèl travay wi menn. Pwodiksyon Klasik Ayisyèn, mwen love nou anpil mesye dam. Mwen renmen sa k ap fèt la. Yo tire strès, answit mennen. Kounye a y ap panse pou moun ki renmen yo. Ou konn lanmou se yon pwoblèm? Ebyen, men solisyon an, Pwodiksyon Klasik Ayisyèn, waw, se yon bagay spesyal. Kote w te ye dat sa a? Nou t ap tann ou lontan monchè. Pwodiksyon Klasik chak dimanch. Youn di lòt. Branche Pwodiksyon Klasik Ayisyèn. Emisyon ki se Ann pale de lanmou. Ou p ap regrèt. Wè ou menm k ap, ou menm k ap gade m, k ap koute m la, pran telefòn ou. Teke Pwodiksyon Klasik Ayisyèn. Pataje, like, pa bliye abòne non, lè sa a kite kòmantè paw yo, kesyon paw yo, lè sa a ou pap regrèt non, wap tèlman kontan, wap banm nouvèl. M ale mwen menm.